Respect sou lè lye, se yon prensip li ye. Fò fin fè konsa, aprè sa nou menm n ap antre. Ou konprann? Nou devan, n ap swiv pou n ka bay tout sa k ap pase. Paske nou an dirèk la. Y ap gade nou la, oke? Nou mèt rilaks, nou konnen. N ap fè konsta, kite nou fè konsta, aprè sa jounalis ap antre, oke? Nou mèt rete la. Gen nèg anndan, gen nèg anndan. N ap fè konsta. Oke? Gen nèg anndan, oke? Vwala, se yon sitiyasyon k ap devlope la a. E ta sanble gen de twa jenn gason ki te antre nan perimèt la. E yo poko otorize nou paske gen jij anndan, gen polisye anndan. Yo di nou fè yon ti tann, y ap fin fè konsta. Apre sa, yo ka bay laprès aksè antre anndan. M vle libere nèg anndan yo. Ou wè se pa libere nèg anndan yo, ebyen se pa ki nan peyi a m ap kraze tout nèt aswè la. Sanble. Poze, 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 poze. Lè m ba ou libere, w ap pa vini la. E se li menm. E se li menm. Soti la, soti devan kamera. E se li menm, sou mwen menm. Soti devan misye, vini. W ap parèt anba kamera, w ap di etire limyè. Sa w vin fè la? Fò kite eleman. Menm yon poul nèg la pa ka touye, l ap kraze tout sa k nan peyi a. Bay. W ap swiv an dirèk ansanm avèk nou, kèlkeswa kote w ye nan mond lan, ou an dirèk, nou devan batiman Alsa. N ap tann jij depè fin fè konsta, nou menm pou n ka antre, pou n ka verifye sa k anndan. Nou wè gen plizyè vit ki kraze. N ap tann pou n wè. Anpil moun gonfle devan an e n ap swiv sa k ap pase. Mèt rete ansanm avèk nou. Abri pozitif. Abri pozitif la di ke, sètadi ke li menm li di li menm, lè ke l ap eseye ap tire sou w, l ap tire gaz la, l ap met bal sou ou, nèg yo ka antre anndan anbasad. Paske nèg yo, yo mande dè azil politik. La li menm ke li menm, m pa kwè ke li menm, bagay la ka gon lòt dimansyon ladan l. La dimansyon ladan l, sètadi ke pèp la li menm, se li menm ki souvren. E li ki souvren. Paske nou t ap di konsa ke li menm, paske jounalis yo gen dwa daksè dantre. La jounalis sa li menm, li menm se pouvwa sa li menm se yon pouvwa efektivman ki trè nesesè pou la popilasyon. Si pèp la mande, popilasyon popilè menm rantre anndan anbasad la li menm, la jounalis yo, yo gen aksè dantre, paske menm jan ansanm avèk majistra. Si majistra antre anndan li menm, majistra antre anndan li menm, al fè konsta li menm. Paske pa jounalis yo li menm, ta la li menm, kòm yon verifikatè nòmal, ke pou yo antre, pou yo gade kòman sa ap pase. Paske li menm nou di konsa, nou pa di non byen, paske li menm nou pa di byen, nou pa di mal. Men nèg, men mesye, ti mesye manifestan yo k anndan yo menm, paske se moun yo azil politik, paske yo menm pa kwè lapolis, lapolis pa ka antre pran yo. Lapolis pa ka antre pran yo. Sètadi ke la li menm nou kapab di nou menm, nou lan vwa dirèk la. Etanke lapopilasyon, nou anndan vwa dirèk la, nou nan bon vwa a li menm, sètadi ke li menm pa gen okenn moun ki ka bloke près la, ki ka bloke medya a li menm. Medya a li menm, se toutafè nòmal, se toutafè nesesè pou lapopilasyon. W ap di yon bagay? Wi, se pou medya ki la yo. Men poukisa, kesyon sa se pou medya yo. Poukisa pa gen youn nan medya ki la yo mande otorizasyon pou kapab penetre anndan menm Ou apèn parèt la? M la lontan. E pou repete sa. Non men. Ou pa t wè nou fè tantativ plizyè fwa pou nou antre la? Menm jan fòs de lòd la li menm li te antre anndan. Oubyen di fòs de lòd. Wi. Nou pa ka goumen avè l. Si yo pase nou lòd, yo di nou fon ti tann, n ap fè konsta. Sa vle di ke yo prive dwa medya yo? Non. Tout bagay gen limit. Se sa k fè gen lalwa, mon ami. Jij depè se yon lye, yo di nou fon ti tann, apre nou pral antre pou nou verifye. N ap tann yo fin fè konsta pou nou antre. Bon, felisitasyon. Èske w konprann? Sof ke m pa ta swete ke pou nou swiv sa yo di anndan an, pa gen moun anndan an. Non, pa gen sa. Kèlkeswa lè a, nou la, pèp la la pou l kapab tande, swiv. Dakò. Ok, mèsi. Anfòm. Se lè popilasyon mèt manke, se lè popilasyon mèt manke an pòt. Paske n ap di pa, n ap pale de Jovenel, n ap pale de lòt, n ap pale de lòt. Jovenel pa anyen li menm. Paske nou pa ka kite peyi a detwi pou yon sèl nèg. Peyi a pa ka detwi pou yon sèl nèg. Kiyès Jovenel? Peyi a pa ka detwi pou yon sèl nèg. Jovenel li menm, si l te konsyan se li k prezidan. Lè n ap pale de Jean Claude Duvalier, Jean Claude Duvalier, 3 moun mouri Gonayiv, Jean Claude Duvalier, li te demisyone. Men si men misye li menm, se yon nèg ki ap ka touche 2500 dola vèt. Li menm li panse a 2500 dola vèt ansanm avèk fanmi l. E li menm si l te gen konsyans, li wè peyi a gen 7 jou bloke, li menm sa l t ap demisyone. Paske laboujwazi antrave, tout moun antrave, nou menm popilasyon antrave, klas mwayèn antrave, laboujwazi mele ansanm, tout moun mele ansanm. E laboujwazi avèk klas mwayèn ki pou konnen byen, men kounye a bagay la pi konplike, paske lè w ap fè de la diplomasi, diplomat li menm, yo si yo kanpe djanm, yo di san ke konsil la pa antre, anbasadè a pa antre, yo p ap soti, pou yo soti, lè machin anbasadè a pa soti. Paske peyi a nou pran nan kawotchou malè. Paske si Jovenel te konpetan, Peyi a pa ka kite la paske nou sa pwouve ke pèp Jovenel se yon prezidan ki enkonpetan li ye paske se yon prezidan demisyonè li ye. Paske Jovenel pa ka fè anyen pou peyi a ankò li menm. Paske se pèp la, la pa gen afè de, pa gen afè de, m te kapab di konsa, de lopozisyon. Sa se yon afè pèp k ap regle la li menm. W ap koute byen paske n ap pale pou pèp la li menm, nou pa ka lan kan okenn moun paske nou pa gen pwoblèm avèk lapolis. Lapolis li menm, lapolis la se nou ki lapolis la li menm. Paske pwoblèm nan depase lapolis. Vin pale, vin, vini, vini, vini. Ou gon revandikasyon, pa ka kache dèyè, pale mèt pale. Ou pa bezwen kenbe sa. M ap salye tout pèp la, m ap salye staff radyo sa ki ap Viva, viva. Viva, viva, anpil respè pou nou. Mezanmi, n ap soufri la. Jovenel tèlman delenkan, Jovenel tèlman pa bon. Li ap mennen yon taktik pou l jete Seyan. Malgre nèg yo fè yon gwo diskisyon. Nou menm nou pa gen pwoblèm. Jovenel, nou di palè a pa palè papa w, li pa palè manman w. Se nou chache nwa yo te fè w. Lese palè a silvouplè. Paske nou pa mande w anyen. Pèmèt kle a, ou mèt ban nou yon ansyen premyè minis nan ansyen lontan yo, ou mèt ban nou palè a. Ou wè polis yo mete anfas nou pou tire nou, pou ban nou gaz, nèg yo ap ret ansanm avè nou. Ou prale se delenkan w ye, tande bòs. Bay palè a, e pa palè papa w li ye, pa palè manman w. Oke, vòlè, delenkan. Antank Ayisyen konsekan, nou remèsye mesye Jovenel pou sa l fè nou an. Li te di li t ap ba nou bannann, ebyen bannann nan transfòme an krache nan bòl nou. Li te di li t ap ba nou lajan nan pòch nou, li voye bal pou tire nou. Men lè se nou byen, li gon kondanasyon devan Bondye. Paske lè se nou byen, sa misye fè yo, listwa p ap padone l. E n ap di mesye, n ap di Jovenel, se paske l pa gen manman, se paske l pa gen papa ki pou pale avè l. Si l te gen manman, si l te gen papa ki pou pale avè l, si l te gen frè pou te pale avè l, m kwè eta l rive la, l pa t ap rive nan eta a. Dayè, Ayiti rive nan yon sitiyasyon, pèp la pa ka viv ankò. Se yon pèp ki delabre. Men kòm yo di e grangou nou ye, ebyen n ap ba yo leson pou listwa. Paske yo konnen tou ke pèp ayisyen se yon pèp ki abitye bay leson e n ap kontinye ba yo leson. E n ap bay Core Gwoup leson tou, n ap bay sektè ekonomik lan leson tou. E nou, n ap mande yo pou yo pran leson yo, pou yo pa fè move elèv. Nou pa bliye sa k te pase prezidan Charles Oscar anndan palè nasyonal la. Pèp la li menm te boule palè a tou de pran Charles Oscar tankou li menm li te trennen nan lari a li menm. Jovenel se yon dezyèm prezidan trèt trayizan pèp menm jan avèk Charles Oscar. Ok, nou ankò devan anbasad la e sanble gon ti mouvman k ap fèt la, se son pòt yo pral mete, nou pa konnen, m wè bòs la pran mezi e fò n kontwole. Ann al gade, nou pa oblije kite nèg yo fèmen pòt la devan je nou la. Nou pa oblije. Sa k ap pase? Èske se fèmen n ap fèmen? Fò n kontwole paske nou oblije bay popilasyon wè tout sa k ap pase. Mesye! Si n ap tire wòch, mwen m prale men m ap vire do m si n ap tire wòch. Si n ap tire wòch, m prale si nou kout wòch. Nou pa k ap tire wòch. N ap antre, n ap tann yo fin fè konsta. N ap antre. Di nou non, devan ki konsila w ye la? Non, m pa konprann byen non. Devan ki konsila w ye la? Peyi, peyi. Ok. Wi, nou fè nou konnen ke jij yo te gentan fè konsta deja, yo pa dakò pwononse, e nou kapab di gen plizyè viktim yo deja la, devan konsila a, men yo di ke lapolis, jij yo te gentan fè konsta deja. Men te gen yon anbilans ki te vin la, daprè enfòmasyon ke yon lòt konfrè nou ki te devan an fè nou konnen ke anbilans lan te la, e te gen anpil moun ki te mache devan an, e tèlman gen moun, yo fè moun yo ale, epi yo tou fè anbilans lan ale, mande pou m antre anndan pou m al verifye èske pa gen moun mouri anndan an, yo pa vle nou antre, yo di nou jij yo te gentan fè konsta deja, yo poko ka, yo pa dakò pou nou antre. Nou gen yon sitwayen la, ki te la, ki t ap viv evènman an, ki pral ba nou esplikasyon. Sitwayen, kòm ou te la, ou te wè jij yo te vini, ou te wè anbilans, di nou kòman sa ye. Mèt m salye w. M salye w. Depi talè m ap rele w, m fè tout sa k depann de mwen pou pran apèl la, ou pa vle pran apèl la. Non, telefòn nan te dechaje. Sa ki enpòtan paske pa rapò avèk pozisyon politik ki fè ke jounalis yo pa t la, gen jounalis anndan an jiskaprezan. Prezans ou vrèman enpòtan paske gen mò anndan an. Nèg yo tiye moun ki t ap fè lejitim defans yo. Sa vle di ke gen yon anbilans ki vini, nou kouri dèyè li. Li ale. Nou pale avèk anbilans lan. Nou pa, li di nou, li resevwa yon apèl de la pa de yon pa anbasad, non, se yon bakòp lapolis ki di swiv li. Kounye a n aprè, kounye a menm lè n koute nou di sa n te fè sa. Poukisa pandan ki pa gen mò, pandan ki yo rele l. Kounye a menm li ale, li pèdi enfòmasyon. Hein? Li pale avè nou. Li di nou, yo just rele l, li vini. Etan done ke vini vin pran mò, men si anbilans la, sa li vin fè? Li vin pran mò. Sa vle di ke yon gwoup jounalis ki anndan, ki enteryè anbasad la. Sa vle di ke m pa konnen. E se swiv pou wè, yo toujou anndan. Ok. E an tankou se te kote sitwayen, jounalis yo toujou anndan an. Sa vle di ke yo menm, yo gentan soti, yo soti. Ok, jounalis yo gentan soti. Ok. Lè machin anbilans lan vini an, lè machin anbilans lan vini an, nan kot chofè a. Chofè a di konsa e ke sèl li menm pa sifi pou vin chèche mò ki anndan an la. Te gen yon piti ki sove, dèske li pa t menm gentan pran anyen menm, li sove, y al sènen l, yo kenbe piti a, yo pran li al avè l. Sa vle di la, sa fè a la, chaje mò anndan an la, nou pa menm ka kontwole konbyen moun k anndan an, san zam, nèg yo pa gen zam nan men yo, yo tire yo. Ok, studio nou kwè ou konnen, e kanmenm, n ap fè, n ap eseye pou nou wè si nou ka antre, tout sa nou di, e se sa yo pa dakò pou nou antre, nou ke jij de pè gentan vini, e nou p ap ka antre, e mande m pou nou ka fè yon responsab. Wi, studio, wi, studio. Depi gen jounalis anndan an, ou pa ka pa ka antre. Ou dwe antre. Wi, daprè enfòmasyon yo di jounalis yo gentan ale, e jounalis yo gentan ale. Non, men mesye yo di gen jounalis anndan an. Wi, wi, lòt fwa yo di nou jounalis yo ale, lòt jounalis yo k ap bay dezyèm enfòmasyon an, li di nou jounalis yo soti, men kanmenm, nou la, n ap eseye pou nou wè e si n ka antre kanmenm, e nou rete ap tann, paske n ap wè si nou ka rive tann responsab yo pou nou kapab pale ansanm avèk pou nou si n ka antre, pou n al verifye, paske si te gen anbilans ki te vin nan milye a, nou kwè ke si anbilans rive la, kanmenm, fòk gon bagay anndan, men yo pa vle nou antre pou n al verifye kisa k gen anndan an, studio. Men èske anbilans yo toujou la? Non, anbilans yo gentan ale, anbilans yo gentan ale. Èske w remake lapolis la? Wi, lapolis, lapolis la, lapolis la. Men lapolis pa deplase. Non, lapolis pa deplase, e polisye yo toujou la, y ap sekirize. Èske w remake gen kèk kirye ki kanpe toujou, ki pake nan, anpil kirye, anpil kirye ki pake devan anbasad la? Non, yo fè tout moun ale, e pa gen moun ki la, yo fè tout moun ale, kèk grenn moun ki la, men depi se popilasyon ki te la, yo fè tout moun ale, pa gen moun ki la pou kounya. Ok, èske limyè. Wi, pale. Èske limyè limen nan anbasad Pewou a? Bon, kounya a etenn, e anndan, wi, anndan gen limyè. Men deyò a etenn. Anndan gen limyè ki anndan an. Men deyò a etenn. Deyò a etenn. Deyò a etenn, men anndan gen limyè, e nan moman n ap pale a. Paske nou konn pase deyò a konn limen. Ivenson, Wi, studio. Èske ou pa mande kisa jij de pè a konstate? Paske yo di jij de pè te vini l ale. Ki konsta l fè? Yo pa di w? Bon, gen sitwayen ki di nou jij de pè a poko soti, men responsab yo di nou jij de pè a gentan ale. Men nou menm nou la, n ap tann. N ap tann nou swa nou wè yon machin ki la menm nou pa ka wè plak lan. Men nou swa note 2 B 51 282. Genlè se yon responsab, se yon otorite, e se responsab anbasad la genlè. Men èske se CD, se CD oubyen DD? CD, CD. DD, DD. DD, ok. DD. DD 51 282. Bon, CD, akò diplomatik. E, Ivenson. Ivenson. Wi, silvouplè. Ok, men sa m vle oditè yo konnen. Yo ba w enfòmasyon anndan anbasad la pou yo di w ke pa gen moun, pa gen jounalis ki la, tout moun gentan ale, e jij de pè ale, jounalis ale. Yo ba w enfòmasyon, moun ki deyò yo menm ki t ap swiv, di w konsa, jounalis yo anndan an, yo poko ale, e menm jij de pè a poko ale. Pa sa? Wi, se sa yon sitwayen di m la. Ok. Donk, n ap rete, n ap rete swiv ou. Wi, mwen la, mwen la, mwen sou plas, e pou m tann, e jiskaske m pa konnen, e jiskaske yo fèmen ou di mwen, pou m wè si gen jounalis anndan an, oubyen si pa gen jounalis anndan an, nou la, e si se machin ki pou vin chèche nou la, e n ap rete tann jiskaske anbasad la li fèmen, oubyen m pa konnen kòman yo pral fèmen l, men kanmenm nou la, e pou n swiv evolisyon sitiyasyon an. Ivenson, nou pral fè yon egzèsis avè w talè. M pral rele w sou telefòn pa nou an. Kote w ap kapab gen fòs pou ret kenbe. Menm si w wè n ap fè analiz anndan, men ou mèt kenbe. E n ap mande 3 lòt ekip Zenith pou rejwenn Yvenson pou l pa pou kont li. Ou konprann? E o nivo e lòt akonpayatè nou yo, al akonpaye Yvenson. Epi pou lapolis li menm pran responsabilite l. On jounalis ki an kèt denfòmasyon, ki devan konsila Pewou, li rele Yvenson. Fò l antre lakay li sef, kèlkeswa kote l te rete a. Jodi a, enfòmasyon l ap chache a, enfòmasyon sa a, moun ki konsil la, Osèl pral raple m non, non Chérif Abdallah site tou kòm konsil antre donk 2 konsila sa yo. Li gen pou devwa paske depi yo rele anbilans se kadav ki anndan e moun blese. Se 2 ka. Depi yo rele anbilans lopital, se moun blese ak kadav. Ase souvan lè yo rele anbilans, se plis kadav ki vin pran isi. Moun blese yo t ap soti avè l sou bra pou mete l deyò mande èd, ou ka wè yo kouri avè l sou moto. Non men kisa moun yo genyen yo blese a tou? E kisa moun yo genyen? Bèl kesyon. Èske se moun ki te pran bal ki al refijye yo anndan konsila a? Jodi a, Le gouvernement pérouvien responsab si gen mort d'homme de sitwayen ayisyen anndan an, li menm avèk konsil onorè li gen an Ayiti a, yo responsab lanmò tout moun. Epi gon lòt bagay n ap di tou. Si gen jounalis. Tout konsil sa yo. An nou koupe kou avèk tout rimè yo. Si gen jounalis ki tann. Bon, si gen jounalis se pa kòb n ap fè anndan pou yo di nou bare enfòmasyon wi. Tande mèt mwen, an nou klè sou sa. E. Alo, alo. Vwala, mèt Morin, nou deja pase nan nivo, nou deja pase nan, nou deja pase nan nivo Chada. E nou ka remake, se yon zòn nou wè ki vrèman blanch, tankou Chada. Sèlman nou wè, nou wè anviwon 5 motosiklèt, alò se, nou wè anviwon 5 motosiklèt. E pou kounye la, pou kounye la, nou nan zòn Kafou Maren, anpil kawoutchou k ap boule. Sitwayen nou wè, nou deja mobilize, e nan kote la nou menm. Nou la, nou konnen sa ki pral, sa pou nou fè la, se pou ale, nou pa bezwen fè ankò. Vwala, katouch, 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 e donk, wout nasyonal nimewo 1 an, li toujou bloke, li toujou bloke. E donk, se katouch nou tande k ap tire la, e se kreton ki nan lari, kawotchou k ap brile, donk, e wout nasyonal nimewo 1 an, li vrèman enpratikab nan minit n ap pale la avèk mwen. Ok Gerson, e kontinye fè penetrasyon yo, prudence. La prudence est de mise pou ekipaj Zenith lan. Paske nou nan ligne de mire Jovenel Moïse avèk ekip ki antoure l la e don akizisyon, selon enfòmasyon de source proche ke nou jwenn, de akizisyon l fè de kriminèl pou sape les revendications populaires. 102.5 FM, le zénith de la radiodiffusion. 102.5 FM, le zénith de la radiodiffusion. Yon gwoup atis, yon gwoup samba, leve maten yo pran lari. 102.5 FM, le zénith de la radiodiffusion. Tonbe pale, tonbe chante, jwe tanbou pou sa chanje. Pou lanmou pa mouri. Nou ka fè yon ti analiz trè senp. Nou pa bezwen anpil, nou pa bezwen yon kriminolog, ni youn nan ekspè ke nou genyen isi, ti mesye dcpj yo, ki trè bon. Te gon manifestasyon jodi a, nèspa? Te gon gwoup k ap soti bò Pwomobank. Gon gwoup ki te nan kè Channmas la. Te gon gwoup ki nan do DGI k ap k ap rantre tou. Lè gaz vin tire bal ap tire. Gen gwoup ki kouri monte menm jiska bò Triyonf. Gen gwoup ki retounen bò Pwomobank. Gon gwoup ki antre anndan konsila a, k al chache refij. Lè y ap sòti, yo di yo jwenn nèg sa yon kouto sou li, nèg ki sot anndan an. Jodi a, 3 nèg ki sot anndan n ap mande rnddh. Pierre Espérance pran responsablite nou pou nou jwenn 3 mesye sa yo pou eksplike nou konbyen moun ki mouri anndan konsila a. Ah wi. Nou pa bezwen jounalis ankò. M pral fè Yvenson deplase, si yo pa fiziye 4 temwen okilè sa yo. E don ti gason yo kouri dèyè l la pa dèyè a, ki te rive sove a. Peyi ap gen li. Ki te pale ansanm avèk jij ki te fè konsta a. Nou gen non jij la, nou pap revele non jij lan, paske fòk nou pwoteje jij la. Sa k pase anndan, se yon bagay tèrib ki pase anndan konsila a. Genyen mèt Kelly Pierre Louis, mèt Maisonneuve te la tou, k ap pral eksplike nou kisa jij lan di yo, li menm. Mèt Kelly Pierre Louis, kòman nou ye, ou sou Zenith? E sekirite dè ojodwi pou mèt Kelly Pierre Louis avèk mèt Maisonneuve. Mèt Oscar, m ap salye w. Aprè deklarasyon mèt Kelly Pierre Louis ap fè la sou antèn Zenith, n ap mande pou garanti sekirite mèt Kelly Pierre Louis, mèt Marc Antoine Maisonneuve, epi mèt Kelly Pierre Louis pral di nou lòt avoka ki te ansanm avèk ou, epi yo te mande tou pou jounalis akonpanye yo tou pou yo antre anndan an, mèt Kelly Pierre Louis pral ba nou tout detay yo, kisa jij lan di, tout bagay sa yo, nou pral tande l jodi a la sou 102.5 lan. Mèt Kelly ann ale. Mèt Oscar m ap salye w, m ap salye mèt Morin e pou gran travay ki ap fèt nan kominote a, paske Nou panse ke jenès la about, e paske si yon moun ap viv nan peyi w, ou rive nan dènye nivo kote ke tout bagay parèt enposib pou ou, tout bagay parèt nòmal. Se nòmal pou pwoteste, pou konteste tout bagay. Monchè, jodi a, nou te resevwa yon apèl pandan ke mwen menm Mèt Maisonneuve, nou te nan komisarya de Pòtoprens pou nou te entèveni sou moun ke yo te arete nan kad manifestasyon yo. E aprè ke nou fin resevwa apèl la, rapidman ke nou te ateri nan konsila Pewou. E yon fwa ke n arive, gen yon moun ki rele nou, ki di nou bon, mèt yo vin pale nou, men tèl sa k ap fèt la. E moun nan di nou, yo pa vle kite jounalis rantre. Epi tou, e gen yon moun ki te sove, ki te anndan, moun nan kouri rantre. avè l ankò. Ki moun ki fèmen anndan. Epi menm moman m rele jij de pè a ki te anndan, te jij de pè anndan men sèl jou, m rele jij de pè a nan telefòn, e jij de pè a di m efektivman li anndan, se sòti l pral sòti. Nou di jij de pè, men tèl mèt ki la, mèt Thierry Pierre Louis la, epi mèt Maisonneuve la, e piske w anndan nou ta renmen anndan tou asiste avèk konsta ke w ap fè a. Jij de pè a di sòti l ap sòti, e nou pa menm bezwen antre ankò l ap sòti. Epi gon moman l di nou mèt rantre, kite sekirite fè yo antre, m di non jij de pè, si n ap rantre, fòk jounalis rantre avèk nou tou, yo di jounalis pa ka antre. Monchè, jij de pè a vin ap sòti, vin gon ti deblozay, epi m di mèt la, a an nou kite espas la. Nou fin kite espas la, aprè yon kenzèn de minit, jij de pè a rele m nan telefòn, li di mèt la kote w ye la, m di a mwen m pa twò lwen non, m fè yon deplase. Li di fò ta vini, fò nou ta rantre, paske moun yo ap bay presyon, e fò nou ta vin konstate avè m ke pa gen moun anndan SIV. M di jij de pè bon, pa gen moun anndan SIV, bon, nou gentan deplase, e nou pa sur les lieux ankò. Monchè se konsa, e ke se aprè ke nou vin ap aprann ke te gen anbilans ki antre anndan, anbilans sòti, bon nou pa konnen si yo sòti avèk moun, monchè se konsa ke yo rapòte nou, epi nou menm nou wè sitiyasyon tèlman frajil nou te oblije kite espas la. Se konsa. Donk sa vle di jij ki te fè konsta a, nan premye tan, li te di nou pa gen dwa antre? Non, li pa t di nou pa t gen dwa antre, sèlman li te di l pral sòti, paske li gentan anndan, li pa wè pyès moun anndan, li pral sòti. Alòske popilasyon sètifye ke gen yon kantite moun ki anndan deja. Ok. Donk, par la suite, aprè 15 minit, jij lan rele nou? Aprè yon kenzèn de minit, sa rive nan 20 konbyen minit pral nan 30 minit yo, ou konprann? Jij de pè a vin rele m, li di m, bon, m pa konn sa k vin pase aprè. Li vin rele ke pou nou ta asiste konsta, se te la pou nou ta rantre avè l. Se konsa. Ebyen, fò nou bay non jij la, kounye a la. N a pral bay non jij la. Non, li enpòtan, fò jij lan di. Monchè, se yon jij ki trè koni. Nan premye tan, li te di nou se soti li ta pral soti, li fè nou deplase. Apre sa, nan yon ventèn de minit, li vin rele nou pou l di nou antre. Wi, se yon jij ki trè koni. Bezwen nou. E pa tout popilasyon pran jij la tou, ou konprann? Paske se pou, m te ka di, se pou malis kache. Paske jij la trè koni, li te la, tout moun te wè l, ou konprann? Ann ale. Yo konn ki jij. Non jij lan. Yo konn ki jij, tout moun konnen. Wi, kòman misye rele? Se jij James ki te la, jij de paix de la section sud de Port-au-Prince. Ok. N ap kontakte jij James. Wi, li ka reponn. Mèsi anpil, Mèt Kelly. Dakò, mon frè. Ok. Bon, jij James, Zenith bezwen w. E paske moun yo di anbilans te vini. Jij James, rive sou plas, paske nou gen repòtè nou toujou sou plas. Yvenson. Yvenson ap rele nou ankò la. Bon, mete Yvenson sou liy. Yvenson, desann volim radyo a. Yvenson, bese w nèt. Kòman sa ye? Vwala, Mèt Osman, e kanmenm, nou vle relate yon bagay ki klè. E se vre ke nou pa t gentan rive a tan pou kesyon anbilans lan, se enfòmasyon ba nou de anbilans lan. Men nou pral fè w konprann yon bagay, tout moun k ap tande. Te gen sekirite anndan an pandan aksyon an. E sekirite ki te anndan yo, yo se a zam anndan an. Imajine w antanke si w se sekirite, yon gwoup moun antre sou ou, ou pa konn ki moun yo ye, kisa w t ap fè? Ou t ap oblije elimine tout. Ebyen sa vle fè m santi ke gen yon bagay anndan an. Paske w wè nèg yo ap soude baryè, y ap soude baryè, paske non sèlman vin monte, y ap soude baryè. Y ap soude pòt antre a, e apre sa, m tande yon polisye ki di, mesye fè vit fin soude pòt lan, apre sa pou n ale. Sa vle fè m santi otomatikman polisye yo ale, nou pa konnen pandan nan lè inè, dezè, twazè yo kisa k ka fèt si yo p ap vin pran moun yo. Paske imajine w tout moun met sa nan tèt nou pou n konprann yon bagay. Si ou se yon ajan sekirite, ou anndan yon espas, ou ekip moun antre sou ou, tande y ap frape glo glo glo, moun pete antre, tout moun antre sou ou, ou pa konn kiyès yo ye, se pa ou y ap vin touye. Ou gen zam nan men w, pa gen lechwa. Se egzekisyon touswit. Ebyen sa vle di si nou vle konprann, n a konprann. Ebyen yo pa vle nou antre, nou wè y ap soude baryè, nou pral ale la, ale yo pral ale, paske y ap soude baryè, y ap bouche an espas antre a, paske y ap soude fè pou bare espas lan. Ebyen se sa m di w, si yo te mete yon anbilans, se popilasyon fè anbilans lan ale. Si popilasyon an te rete kalm, yo t ap wè si y ap pran moun, yo pral avè yo. Men piske popilasyon te mande debòde, popilasyon kouri anbilans, anbilans lan, yo fè anbilans lan ale, y ap soude pòt, y ap soude pòt lan, y ap soude espas lan, pou yo kapab ale, pou yo kite lye an. Non men, Yvenson, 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 popilasyon fè anbilans lan ale, pa vre? Wi. Ok, donk sa vle di, Anbilans lan pa ale avèk okenn moun. Anbilans lan pa ale ak pèsonn. E se moun yo ki te rele anbilans lan, e pa sa? Wi, lapolis ki te rele anbilans lan. Lapolis ki te rele anbilans lan. Wi. Pou l te vini nan espas la. Vini nan espas la menm. Ebyen, sa k pase? Tout moun yo anndan an. Moun yo anndan an. Se sa, Kadav moun yo anndan an. Se pòt mòg la ap fime. Wi. Anbasad, konsila Pewou a, se on mòg li tounen. E pòt mòg la ap fime. Ban m di w, tande, ban m rete sou liy nan. M ap lanse yon apèl ak popilasyon an. Popilasyon an. Moun yo kouri antre nan konsila Irigwe avèk, anfèt, Pewou avèk Itali. Franklin la te di nou se plis nan Itali a. Ok. Mentnan, genyen yon moun ki t ap sove. Ok, moun ki t ap sove a, l al nan dede yo, yo pran l, yo bat li, yo fè l antre. Te gon premye anvan, te gon premye anvan, anfas, mwen te wè yon premye deja, li te jwenn yon ti kouto sou li, li te mete l kouche. Mwen gen foto l la. Yo mete kouto sou li, yo fè kouche. Non, li te gon kouto sou li, lè yo mete l kouche. Pandan l pou l kouri, polisye yo kenbe l. Kounye a lè polisye yo fouye l, yo jwenn ti kouto a sou li, lè yo mande sa sa kouto sa, li di li mete l sou li pou l pwoteje tèt li. Yo mete l kouche kounye a yo mete kouto a, yo mete kouto a bò tèt li atè a. Atè. Men, kote y al avè l? Bon, yo pran l, yo mete l anba kò m pa konn galè menm 2 yo ansanm avè l. Ok. Te gen 4 konsa, yo t al nan komisarya de Pòtoprens ansanm avèk yo. Mèt Morin. Wè, Lina te fè konsta. 4 sa yo. Gen 2 avèk Sanson. Yo dwe disponib pou lajistis, Mèt Morin. Paske fòk gon ankèt ki louvri sou sa k pase anndan konsila. Non konsila. Wi, pou bay esplikasyon de moun ki, konbyen moun ki te anndan an, avèk ajan sekirite ki te anndan an. Paske tout se, si gen ajan sekirite anndan an, plizyè moun antre sou yo, pa gen asòti de la, gen mò anndan kanmenm. Non, men sa m di w, fò se rete, fò se rete la, Evenson. 4 moun sa yo enpòtan, fòk yo di konbyen moun ki te antre ansanm avèk yo anndan konsila Mèt Morin. E dezyèm bagay, ajan sekirite yo enpòtan tou. Ok? Non, yo pa enpòtan. Nan ankèt lan. Kòman? Paske ou wè, ou pa gon sans pou konprann ke konsila Pewou jodi a e mòg la l ap soude. Non men yo enpòtan nan ankèt lan. Wi, men m di w, konsila Pewou, se mòg la l ap soude, pòt mòg la l ap soude a mò anndan. Ok Evenson. Donk, 2 anbilans ki te vini yo fè yo ale. Sa vle di popilasyon an kouri dèyè yo selon sa Evenson di nou, yo ale vid e lapolis ki te rele yo. Ok? Donk sa vle di popilasyon an, si se vèy y ap fè devan konsila a, ke yo fè l pou yo wè kisa k gen anndan an. Nou kapab di aktyèlman pa gen moun devan konsila a, tout moun ale. Non, nou fè yon apèl. Y ap retounen. Y ap retounen. Tout moun ki te devan Mèt Morin. Paske lè moun yo antre a. Menm si se pa moun site a k tounen, moun Fò Nasyonal ka vini, Pòs Machan ka vini. Moun ki nan perimèt zòn mache ka vini. Jis kanpe pou nou wè èske jodi a, anndan konsila, yo ka asasinen 2 sitwayen ayisyen konsa. Ki t ap chache refij pou yo pa t mouri ak gaz yo t ap bay, ak bal. E si ajan sekirite ap soude baryè, moun antre. Lapolis la, moun te antre. Yo arete 4 moun nan moun ki t ap antre yo. Mèt la. Nan moun ki te rantre yo. Wi. Mèsi Benson. Pa gen pwoblèm, mesye. Kontinye bouske pou nou. Donk kounye a Mèt Morin, kesyon n ap poze, èske jodi a Chérif Abdallah bon alye Jovenel? E nèg yo kreye Novum ansanm, ou konprann? Li ka fè kante nan eskalad la. Jisteman, èske moun sa yo, èske misye egzekite yo pou Jovenel? Si misye egzekite yo, èske se pou Jovenel? Si se te un allié. Ou konprann? Ke misye deklare l. E jodi a, jij James. Si se te un allié. Jij James. Dwe gen yon ankèt ki louvri sou jij James. Yo dwe rele jij lan. Ok? Pou l di efektivman kisa l te konstate. E jodi a jij James, 31 30 92 54, 31 12 01 12, nou vle genyen pwosè vèbal konsta. Nou vle genyen l, voye l pou nou. Ou ka pa pale men voye l pou nou. Voye l pou nou. Paske jodi a la, nou pa kab touye pitit pèp la konsa, sa k pase? Sa move, se nan pwòp lakay yo. Sa k pase? Si baryè ap soude, baryè te tonbe. Men baryè te manke tonbe. Baryè te gen domaj. Gen moun ki te antre avèk fraka. Lè m di avèk fraka kòmsi lapolis ap tire, kouri dèyè moun yo, moun yo kouri antre. Epi kounye a pou lapolis rele anbilans. Pa t janm gen menas piyaj sou konsila a. Non! Ok, fò n klè sou sa. Se premye bagay pou n klè sou li. Pa t gen moun ki t al vòlè anndan. Moun yo antre se swit avèk bal lapolis ap tire. Gen moun ki te antre nan lekòl Frè André a tou. Bal a gaz. Gen moun ki antre nan lekòl Frè André. E tantativ darestasyon. Moun yo kouri al pran refij yo anndan konsila a. Se sa l ye. Donk jodi a, si lapolis rele anbilans, anbilans vini, moun ki te la yo fè anbilans ale. Yo di w anbilans ale vid de anbilans yo. E genyen ajan sekirite k ap soude baryè. Donk jodi a, e n ap mande pou jounalis ki te anndan yo. Si gen jounalis ki te anndan yo, paske m ta dwe gentan wè imaj. Gad telefòn nan. Jounalis ki t ap fè travay nou. Gade, gade. M ta dwe gentan wè imaj. Gade si se pa jij. Oubyen si pa gen imaj, yon ti tèks di nou te antre anndan, nou pa twò anyen. M ap di nou, fò nou fè travay nou, si gen jounalis ki te antre, fò jounalis yo pale. Fò jounalis yo pale. E yo di m, gen yon jounalis ki di gen anpil moun ki mouri anndan an. Pou sekirite jounalis lan. Nou p ap site non l. Nou p ap site stasyon de radyo kote l ap travay la. Nou gen detay wi. Men jodi a fò jounalis yo pale wi. Fòk jounalis yo pale. Premye moun k ap pale jij la. E jij James. Paske li k fè konsta a. Li wè sa k te genyen. Li wè kakas yo k t atè a. E si jij lan, Mèt Morin, te serye, ou fè yon konsta, menm ke w pa ta wè moun mouri, fò w wè baryè kraze, baryè tonbe, oubyen baryè andomaje. C'est sûr ke gen moun ki antre avèk fraka anndan. Si moun sa yo antre, wi, si moun sa yo penetre espas la, kote yo? Kote yo? Fòk tout sa yo nan pwosè vèbal konsta w la. E fò w ta arete moun sou plas. E kote yo e ki non yo? Wi, fò w ta arete moun sou plas, Mèt Morin. Arete moun sou plas pou yo ba w kote moun yo fè, si w pa wè yo. Jodi a, li klè ke Jovenel deside fini avèk pèp ayisyen an. Zenith FM, au cœur des événements. Èske se yon kout file ki fèt pou tire moun yo anndan an? Oubyen èske yo stope moun yo? Paske lapolis konn di w, m pa touye, m stope. Èske se stope? Non, serye. M t ap swiv yon pwosè mèt la. Jij la di ou touye moun nan, ou tire l, li mouri. Misye di non, m stope l. Polisye a, li stope l. Li pa dakò tire a non, li stope l. Kòmsi pou li pa tire, moun nan pa mouri, pa gen fineray, pa gen anyen, li stope l. L anpeche l kouri. Ye stope w la. Kòmandan James. M oblije, m ka rele l bout James. Li trè enpòtan. Jodi a, e sa k fè w ap wè ke tout manèv ap fèt pou tenyen de tanzantan Zenith. Paske non sèlman nou vle toujou pale avèk prèv nan men, e nou trè syantifik. Si y ap pale de pwofesyonèl, men vrè pwofesyonèl yo. Ou wè ki lè l ye, nou met moun atè a. Kounye a yon nèg pa di men baryè ki te kraze ou rele vin soude l paske gen dokiman enpòtan anndan. Humm Se dokiman ki enpòtan ki fè y ap soude a? Èske gen sèn de piyaj ki te fèt? Anyen. Se pa la tèlman byen aranje. Nèg ki te gen ti kouto a, oke l te gen yon ti kouto. Bon Kwadèbosal yo di m gon dife Kwadèbosal la. Ranje. Fò nou. A yon recho li menm. Tou limen. Sa e basyon dife, sa toujou limen. Bon sa pa prèske nouvèl non. Non. Depi yo di w Kwabosal, yo di w dife. Konprann? Bon moun ka leve si kòb ou kite l Kwabosal. Al al nan dife. Bon mwen, se ri m ri lè m tande machann vire tounen, dife ap boule kòb yo anba. Boule kòb, boule kòb. Nou menm ki vle l se toujou yon basyon. Non men, Miray fò n fè yon zoom wi e sou konsila. Wi, yon gwo zoom menm. Yon zoom sou konsila. Gwo zoom menm. Medan. Kisa w gen kòm done? Wi, mèt Morin. Wi, m te vle presize yon bagay sitou atravè sa Yvenson ap di. Bon, tout ekip la nou menm nou te sou plas, Luni, Jòj, mwen menm, Watson, Yvenson, e dimanch, pa mezi de prekosyon, te vin rete mwen menm avèk Watson sou plas, Yvenson, men te gen yon gwoup moun ki t ap manifeste. Manifeste, premye estil de manifestasyon yo te fè devan konsila a, yo t ap mande azil, azil, azil. Ok, gen yon ekip moun ki anfas la ki sètifye nou vrèman gen yon gwoup moun anndan, men yo pa gen efektif moun ki anndan. Men lè n te rive vrèman, gen yon sitwayen, yo te jwenn li kouche devan, yo te fè l kouche sou vant, li te gen yon kouto nan men l, li te vire sou do. M pase bò yon ajan Simon, m di bon, ale kite nèg la, ale Simon di teyat k ap fèt la. Ok, li di m se yon blag, men nou potko konnen èske vrèman te genyen anpil moun anndan, èske te gen moun. Aprè sa, jan Watson te presize l, te vin gen yon jip ki te parèt, aprè sa nou te idantifye yo Land Cruiser nan parking nan ki te 080 67, AA 080 67 ki te anndan. Gen de temwen ki te di ke se machin Chérif Abdallah, ke nou menm nou pa idantifye pou nou konnen èske vrèman machin sa li apatyen avèk Chérif Abdallah. Men, nan enpresyon pa m, ok, nan enpresyon pa m, a 80 pousan, jan ke m pa mande moun ki te kanpe yo, ok, m al eseye mande moun ki te chita, moun ki abitye anfas e konsila. M di èske vrèman gen moun anndan? Yo di wi, gon ekip moun ki antre anndan. Mwen menm sa je m ban mwen, e gen yon moun anlè a ki an sivil, gen yon ajan CIMO ki te antre. M pa konnen si se kèk sekirite rapwoche, jan ke yo di se mesye Chérif Abdallah ki te nan Landkwazo, m pa konnen si se li menm ki te parèt sou balkon an anlè a. Ok, sa vle di, nou menm nou te ale ke pou nou te, menm lòske nou te pèdi tout wout nou, pou nou te rete devan konsila a, pou nou te verifye vrèman èske moun yo anndan, men ou konnen, pa mezi de prekosyon, se yon zòn ki gen blakawout, epi gen moun, yon pakèt moun ki gentan idantifye nou. Mentnan, nou te vin oblije, te gen yon ekip radyo timoun, yon ekip Zenith ki te vin oblije deplase. Men, m gen sètitid ke gen moun nan espas la. Ok. Mèsi Lena. Mèsi Lena. Li klè, wi, li klè. Li klè. Pa gen dout nan sa, sè ke moun yo, yo regle koze yo. Mesye a, Osnel. Paske talè ou pral tande gon pakèt moun ki pa rantre lakay yo. Wi, yo pa vle. Sa vle di si moun yo te nan espas la, paske nou menm se analiz n ap fè. Analiz. Si moun yo te nan espas la, epi pa la swit, swa yo arete yo oubyen yo pa fè yo soti, fò yo gen tout enfòmasyon sou yo. Sou yo. Ok, fòk konsila a fè soti yon kominike pou l di men konbyen moun ki te nan anndan, ki te anndan an, ok, men kisa ki rive, èske nou fè lapolis pran yo oubyen èske nou fè yo ale, men non moun yo. Ou konprann? Paske talè ou pral tande gon pakèt moun ki pa antre lakay yo. Ou pral tande nan tout radyo, sitou sou Zenith, fanmi pral rele, pral vini, pral di konsa, pitit yo, papa yo, mari yo, t al nan manifestasyon, kouzen yo, li pa antre. Li pa antre. Donk, tout moun a linanimite, tout temwen, konfime ke yon pakèt moun ki te antre anndan. Kote yo? Kote moun yo? E si jij de pè a vin fè konsta, konsta kisa li vin fè? Konsta kisa? E se rele yo rele l vini. E yo di l avèk kach ne, la gan nan men. Gan nan men, kach ne nan machwa w. Gon bagay ki wong. Gon bagay ki wong. Nou gen Lena k ap tounen plas ou ba ankò. Lena sou nou. E talè, Lena, talè. Talè, Lena, e, oh, nou pèdi Lena wi la. Nou pèdi li. Lena refè kontak avè nou ankò. Lena, ok. Alo? Wi Lena, mwen ba ou pase. Ou raple lè mesye t ap kase magazen an ba? Lè mesye Simon vin lanse gaz anndan magazen an, e pa lè sa yo wè te gen yon pakèt moun anndan magazen an? Pandan yo lanse gaz la, e lè sa tout nèg ki te kache anndan magazen an, se lè sa tout nèg deyò. Sa vle di nou kapab pran sa kòm yon endis ki pwouve nou ke anndan konsila a 80 pousan gen moun anndan. Gen moun anndan. Yo te lanse gaz. Yo te lanse gaz. Wi, paske lè yo lanse gaz nan magazen, lè mesye yo fin piye magazen an, kounye a lè mesye Simon yo parèt pou yo wè si gen moun ki kache, yo lanse gaz. Pandan yo lanse gaz, konsa gen omwen 5 a 6 nèg ki parèt. Yo te arete yo. Men yo te wè jan nèg yo t ap toufe anba gaz. Men etan done anndan konsila a, yo pa ka lanse gaz, yo pa lanse gaz. Ou konprann? Sa vle di, la se youn nan endis si n ap mennen yon ankèt pou nèg yo pou pou yo bay moun ki anndan yo. Epi eleman kout dlo a, fò yo prezante eleman kout dlo a pou di men kantite moun ki anndan. Paske, bon, tout moun ki atè yo pa ka fè manti. E moun ki anfas konsila yo gen biznis anfas konsila. Se de moun ki stab. M pa konn si w konprann non. Se de moun ki stab, ki stab, e de moun tou ki stab anfas e frè André a. Tout moun ki anfas frè André a, yo di wi gon pakèt moun ki anndan konsila. Ou konprann sa vle di nou pa al mande moun ki nan manifestasyon, nou al mande moun ki stab yo. Yo di wi gen moun anndan. Elena, Wi. Wè 8 è kounye a la, tout 6 è edmi, 7 è te gen jounalis sou plas. Wi. Wè pou menm pandan w kite a la, te gen jounalis sou plas. Donk n ap mande jounalis sa yo pran responsabilite yo. Ok. Fòk yo pran responsabilite yo. Paske enfòmasyon ki te vin jwenn mwen an, Lè e youn nan, m ap bay non jounalis anndan la ki rele m, ki di m men sa tèl konfrè jounalis di l, Lena. Ki me, ki. E lè nou, lè nou, lè aksyon rive anndan devan pòt la, nou al fè fòsing pou nou rantre. Sekirite yo pa dakò. Kounye a, moun yo menm menm, tout an yon manifestasyon pou n antre, nou manifeste pi fò nou antre. E se menm gwoup moun sa yo ki vin di nou menm avèk e kèk moun nan moun yo ki vin di nou menm avèk jounalis. Radyo tele timoun yo, si n ka jete nou, jete nou. Men mwen menm, nou te prè pou n te fè tout tan anba. Ok, yo di nou si n ka jete nou, jete nou. Wi, nou jete nou. Ay, ay, ay. Ou konprann? Lè sa nou, nou kite, nou te sou moto, nou kite moto yo. W ap wè tout Jòj li menm gentan ale sou nou. Menm Lini, tout moun dimanch gentan ale. Te vin rete sèlman mwen menm avèk Watson. Kounye a avèk taktik, entèlijans, tout moto rete epi yo jwenn kote pou yo pran nou. Men se menm moun ki t ap manifeste di fòk Zenith antre, fòk radyo timoun antre. Kèk nan yo gen pou yo tire ban nou. Monchè, ou klè wi frè Glena. Mèsi anpil. Ou konprann? M pran egzanp gaz ki rantre nan magazen an se menm egzanp lan ki pou anbasad la. Mèsi frè Glena. Donk, nou konprann. Nou konprann. Sitiyasyon konplike, e Muraille. Wi, wi, Osnel. Sitiyasyon konplike, wi. Sitiyasyon konplike. Lapolis, lajistis, komisè gouvènman an. Gon flagrans, wi, la. Gon flagrans. Flagrans. E non sèlman gen flagrans, men nou wè yo pa peze sou bagay sa yo, Osnel, pou volim moun ke mesye yo ap egzekite. Yo egzekite moun e aux yeux de tous, pèsòn pa di yo anyen. Non, Joseph Adoul k ap plase. Ou an nòt. Ekoute, ekoute byen, mesye. Tande, tande, tande. Ekoute byen. Anbilans, sa anbilans ye a, se ase sa l ye. Anbilans pran blese, ki pran moun an difikilte. Anbilansye pa pran kadav. Lè anbilansye a parèt nan zòn, li wè se kadav, li pa gen dwa pran kadav. Depi se kadav, se jij de pè. Ou konprann? Men se yon sekouris li ye. Depi moun nan mouri, ou pa gen anyen ou ka fè ankò. Il faut klere la prezans d'un juge de paix, evantyèlman ou leve mòg yo fè konsta ou leve kadav. Depi se kadav anbilans pa pran sa. Si misye leve kadav arete l. Sepandan, sa reprezante yon ensidan diplomatik grav nan peyi sa a jodi a. Bon, jodi a e 12 li ye? 12. 12, 12, 12 fevriye. Nou rele Nov Apostolik la. Misye Eugène Martin Toussaint. W ap bouje, w ap bouje, Mèt Fadoul. Ok. Misye rele Eugène Martin Newgate. Misye se reprezantan kò diplomatik la ann Ayiti. Misye reprezantan kò diplomatik la ann Ayiti. Si ane sa ap fè 40 an kote ke etidyan iranyen yo fè revolisyon yo, yo rantre nan anbasad amerikèn, yo pran pakèt otaj. Sa fè 40 an. Jounen jodi a la, yon nèg ki rele Cherif Abdallah, yon nèg ki rele Cherif Abdallah, li pa gen dwa se reprezantan kò diplo, se reprezantan Pewou oubyen Pewou oubyen Inyon Ewopeyèn li. Anndan espas sa gen yon asirans ki rele M. Léger, si m twonpe m. Yon moun y ap tire sou li. Gen moun ki blese bò Kapitòl la, nan Wilama. Nèg yo se dwa yo pou yo antre al chache pwoteksyon anndan yon konsila. Si sa rive, anbasad, konsila d'Itali anndan an, mentnan il fo fè apèl a Linyon Ewopeyèn. Men se pa ti bagay piti k ap regle la non. Se pa ti bagay piti k ap regle la. Il fo fè apèl a Linyon Ewopeyèn. Il fo fè apèl a l'OEA, seksyon dwa de lòm. Fò yo konnen, komisè gouvènman an fò l deplase pou l al kesyone sekirite yo, ki ak ti mawon nwa pou moun ap an difikilte pou tire sou yo. Pa gen moun k ap fè sa. M repran ankò, non sa Apostolik la ki reprezante kò diplomatik la. Se pa manje w al manje nan palè. Se pa manje w al manje lòt kote. Se pa losid. Se sou lèl Ayiti. Yo pretandi ke yo tire sou yo, yo mouri, yo anndan yon espas ki loje 2 konsila. Sa pou Ayisyen konprann. M ap ba nou yon liv pou n li. Se Une crise haïtienne, Sylvain Salnave. Bon, Mèt Morin pale de sa, men Mèt Morin pa apwofondi deba sa. Nenpòt lè, fò m vin avèk Mèt Morin kòm envite. Sylvain Salnave di w gen 4 kategori Ayisyen. E sa fèt apati de 1860. Gon nèg yo rele Lalwa Dibwa ki aksepte di ke yon etranje kapab pran nasyonalite ayisyèn, depi l marye avèk yon Ayisyen, yon Ayisyèn avan maryaj, pandan maryaj e apre maryaj, l ap jwi tout byen l. Se sa k fè, w ap wè gen lafanmi, gen lafanmi Gayar. W ap wè gen lafanmi Gayar, w ap wè gen lafanmi, m ta ka di w, yon pakèt nèg la, lè Bèkè, eksetera. Anben se nèg sa yo ki nan peyi a apati de 1860. Laboujwazi ayisyèn pa bezwen konnen nèg ak idantite l. Il suffit d'être blanc et vous serez accueilli, et vous serez logé, et vous serez, je dirais, propriétaire de ta, tan, tan, tan bagay ke nèg la gen. Anben se konsa yo kòmanse ekate Ayisyen de sous natirèl yo. Sa pa ranfòse avèk Salomon, men se poko sa ki kesyon an. Se Ayisyen ki anndan peyi a ki natiralize kòm Ayisyen. Anben se sa w pral fè la a. Ou pral pase devan tout magazen nèg yo, si w monte sou yon moto, w ap wè lè mize reprezante konsila, le peyi Jamayik, yo reprezante la Jamayik, w ap wè drapo Jamayik yo. Chak tan gen pwoblèm, yo vin monte drapo. Bon, sof ke, mesye, nou di sa m di la a. Ayisyen ki mouri anndan konsila a, n ap mande, Jenny t ap ouvè liy nan, tout paran ki pa wè pitit yo, tout madanm ki pa wè mari yo, tout moun ki pa rantre nan moman n ap pale la vè 8 è 15, 8 è 20, yo gen responsablite rele Radyo Zenith pou yo di yo pa wè moun yo antre. Epi kounye a la, n ap ekri nons apostolik la. E mesye Tonyn Bagay, André Michel pa gen plezi la. André Michel, Gilles Nidor, pa gen plezi la. Moïse Jean Charles pa gen plezi la. Youri Latortue pa gen plezi la. M te nan yon elektora, c'est le moment plus que jamais pou pèp valwa listwa peyi Ayiti a. Moman ki te nan komisyon afè etranjè nan Sena Repiblik. Byen. Ok. An sòt ke pa gen plezi la. Il s'agit des Haïtiens ki an difikilte. E mwen ensiste sou sa. Lapolis ap tire sou nou, a bal reyèl, yo rantre nan konsila pou yo vin ba yo pwoteksyon. Pou, an tande byen, Sheriff Abdallah pa janm pa sou elikoptè non. Kòman fè Sheriff Abdallah gentan rive nan, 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 nan Miramar? Sheriff sa se nan elikoptè li toujou mache. Kòman fè gentan rive? Èske Sheriff Abdallah te nan palè? An tan mwen. Jovenel Moïse, gade kote w soti. Martine, gade kote w soti. M bezwen konnen, èske Martine se yon moun ki te nache in vitro oubyen se yon moun ki te tranche? Èske Martine te fè sezaryèn oubyen se pitit li te pouse? Pou Ayisyen, yon timoun 14 an ap mouri. Mwen te sire, mwen ti jan enève, paske mwen gen dè politik. Sa vle di ke si pitit pa m k ap pase la a li ta viktim, yo t ap di se mwen li ye. Yo t ap di se mwen li ye. Yo t ap di se mwen li ye. Moun ki di nan konsila. Padoul, konkli pou nou, nou gen repòtè nou ki sou plas. Antouka, di nèg yo, nou san postolik la, Ejèn, Martin, Minit, li gen responsabilite pou l al desann rapidman, ke l voye yon elikoptè Vatikan pou l al desann rapidman nan Miramar, nan konsila Lima, nan konsila Itali, pou l al konnen kantite kadav. Ankò yon fwa, komisè gouvènman an pou al la sou lè lye, envite jounalis pou l al konstate dega ke nèg yo fè. E sekirite sa a, menm sa k te pase nan dènye dat la, menm sa k te pase nan dènye dat la, kote moun yo tiye yon pakèt Ayisyen ki bezwen manje, ki afame, sa pa pase jounen jodi a. Kounye a la a, èske peyi a reveni aux Haïtiens? E se sa pou fèt jounen jodi a. Dakò, mèsi bokou. Sa a, mesye pa Avèk Dimanche, n ap vini avèk Dimanche Osnel. Dimanche, kòman sa ye? Bon, bon, Miray, nou salye w, nou salye Mèt Osnel, nou salye tout oditè, oditris Zenith FM, se yon plezi ankò. Alò, fò m di w, Mèt Osnel, pou sa ki ap pase nan nivo ri Lamò lan, e m panse ke jodi a la a, se yon prèv ke kote ke nou moutre, ann di, yo moutre popilasyon an kote li nan ki eta y ap viv. Paske nòmalman, selon tout enfòmasyon ke m genyen,